Ou konnen espri vanjans lan. Si w genyen l, ou bezwen prepare pou sa. Se nòmal pou di m pou m prepare. E si se te manman w? Ou t ap gen kouraj pou w kanpe la, pou w ap tande m k ap di w prepare w? Tande bebe. Ou konn kòman ou fè vanjans? Ou prepare pou pa fè kou rate. Ok. Ou panse ou menm sèl ou ka al vanje avèk moun ki anfas ou an? Men se sèl mwen ki rete, Erickson. Sèl mwen. Sèl mwen. M konnen. Men Erickson avè w. M vle w tande konsèy mwen yo. Moman an poko rive. Dakò? Youn nan bagay ou pa konprann, Erickson, se ke manman m manke m. Pafwa li te ka la, l ap di m sa pou m pa fè e ke m pa tande. Toujou gen sa. Toujou gen sa nan yon fanmi. Men jodi an, m pa gen espwa ke menm lè m ta fache avè l m ap wè l pita. M pa gen espwa sa. M pa gen espwa ke nan moman sonb nan vi m yo, l ap la. M pa gen espwa sa. M konnen. Men sa yo gentan pase. M ap tou pwofite di w tou ke sonje ke mwen la pou ou. Ok? M pa ta renmen pèdi w nan vi m. Mwen menm tou m la pou ou, Deval. Kounye a nou gen 3 moun nan mòg. Ok. Fò n fin regle tout bagay. Ou konprann mwen cheri? Hey! Ou konprann mwen? Sonje ke m renmen w, ok? Erickson, nan moman la, renmen m ou pa, li pa vrèman itil mwen anyen. Moun ki te renmen m nan, moun ki pa t ap janm lage m nan, moun ki t ap la a tout lè pou mwen an, Jodi a, li nan mòg. Aprè kèlke jou, l ap kite mond sa definitivman. Cheri, ou oblije tande m, ok? M ap antre anndan, men m vle w poze w, ok? Bagay yo vrèman difisil pou li menm Fadayèl antre li menm Tera ki te gen yon gwo bout plan men plan an rive detwi. Men èske sa ap rive fini konsa okenn moun pa konnen jis poze kesyon paw la epi nap pase reponn li byen vit nan kòmantè videyo sa. Nou pote 5 kesyon pou nou kap fè nou konprann kijan lòt pati nouvo kap vini sou feyton an deja poze kijan yo pral lage pi devan mwen konnen nou bay Anpil tèt chaje paske yo arete Fadaël ebyen pa bay tèt nou pwoblèm Fadaël deja lage gade videyo sa jiska la fen epi wap wè tout sam di yo se deja verite nan nimewo kap vini deja sou feyton Wilmix Prod ki se Orpheline nan. Deja ou sou chanèl paw la ki se DM Prod pa bliye abòne pou ka ret konekte ak tout nouvo videyo sou chanèl la epi like videyo a kite kòmantè paw sou videyo a pou di kisa ou panse de bout tonton feyton sa kap fè anpil aktyalite sou tout entènèt la bon nou pral kòmanse rapid vit ansanm avèk ide pa nou sou feyton an kèk kesyon nou pral poze m panse nap reyaji aprè nou fin poze kesyon yo ou menm reyaji ou menm pandan nap poze kesyon yo pou n wè kisak nan ide w kisa w panse de nouvo nimewo kap vini sou feyton an rapid vit. Kòmandan men kriminèl la. Non, jiska prezan se yon prezime kriminèl. Se yon jij k ap detèmine si se kriminèl li ye. Madam an eta darestasyon, w ap gen dwa a yon avoka. An eta darestasyon pou kisa? Tera! Mesye, men kisa m fè? Tera! Tera! Aprè tout gwo verite sa yo li menm Tera te fin bay Erickson sou Tesia, sa vle di Erickson pa panse avèk anyen ki mal li menm Tesia te ka fè li menm fanmi Tera yo. Se yon bagay konsa paske ann fè yon ti imajinasyon kote nou remake li menm Li menm, Erickson t ap pale ansanm avèk Tesia lè l t ap esplike Tesia, li menm, Tera te esplike li se yonn nan koupab nan lanmò fanmi, nan lanmò fanmi madanm li yo. Aprè li t ale, nou imajine nou kisa Tesia te fè? Ebyen sa parèt biza, se ansanm ak sa li menm Erickson ap panse, daprè daprè analiz mwen fè, mwen wè li ka vin ap panse de de vizyon sa m mete sou sou videyo sa, lè lap vin panse avèl, se se la li pral oblije al lage Fadael touswit, paske lèl vin ap imajine sa te sa Tera tap dil yo, sa ka rive bagay yo vire nan kòl, li menm ansanm avèk Tera ka vin tonbe nan gwo deblozay, se sa m imajine nan lòt pati kap tonbe sou feyton an, ebyen nou pral poze w kesyon rapid vit, prepare w pou w ka reponn avèk kesyon pa w la ou menm, epi imajine w reyaji nan espas kòmantè yo si sa kap fè nou plezi, like videyo a epi abòne si w poko fè sa byen rapid. Yon kesyon trè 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 di m pral poze, m panse n ap reponn rapid vit ansanm avèk sa m pral di a. Daprè nou menm èske si n ta panse Erickson al lage Fadael, kòman n panse Fadael ap reyaji annapre lè Erickson fin delage l la? E bay ide pa w la nan yon kòmantè epi m ap pase tcheke tout kòmantè yo pou m panse kisa nou di, ki panse nou fè sou nouvo pati k ap tonbe sou seri a. Dezyèm kesyon sè ke, li menm Tesia, sa Tesia di a, avèk li menm Erickson yo, èske nou panse Erickson pap dekouvri tout reyalite yo? Mwen panse sa ap reyalite, paske lèl vin konn tout verite yo, m panse sa pral dwòl pou li menm ansanm avèk Tesia. Dezyèm kesyon an, map poze nou l an fòm de analiz. Analize mwa byen sa m pral di nou an, pandan map fè ti dyalòg sa. Se vre, li menm, Erickson, li pa konn anyen de lanmò fanmi Fada, fanmi Tera yo, men, pa bliye, li menm, Tera te esplike l tout verite Fadael te ba l yo. Men li menm, li pa panse avèk okenn verite sa yo. Li pa kwè nan sa li menm Fadael t ap di yo, te di Tera yo. Li jis reyaji sou pwòp tèt pa l daprè egzijans li menm Tesia. Men sa l fè a, li gen pou l wè l kanmenm. Men, reyaksyon l fè a tou, li bon pou li nan tèm pa l, men li pa bon pou li nan tèm pa Tera. Bon, se lè l vin defèt sa l fè a, se lè sa l ap vin konn poukisa li menm Tesia, li menm Tera te byen ansanm avèk Fadayèl. Ebyen, tout verite yo gen pou yo devwale, m panse n ap ret tann, pran ti chèz ou, rale ti chèz ou, chita pou tann tout verite k apral tonbe sou videyo sa lòt semèn. Pa bliye ankò sou chanèl paw la ki se DM Prod sèl pou sèl fason pou ka ankouraje nou travay plis se abòne avèk chanèl la konsa wap pa pèdi okenn videyo sou chanèl la. Nan pral pati sou twazyèm kesyon an ki se. Menm oze dim ke se ou menm ki dèyè tout bagay sa yo, se ou menm ki detwi fanmi an. M santi ke se Fadael kap jwe nan tèt li konsa. Mwen menm? Ou kwè l? Wi. Ou wè m, ou wè m gen vizaj yon moun ki kriminèl nan nivo sa? M te konnen ke se vwazin yo te, si m, m pa tap menm vin defann ou, paske m konnen ou pa moun pou sa. An m pote èd mwen bay Tera epi se konsa l resevwa l? Bon, ou konnen tèt li, tèt li, tèt. Nou ka remake li menm Erickson ap pale de tèt varye antre li menm avèk Tesia. Ah, kesyon sa m pral poze nou an, m panse l vrèman difisil a jwenn repons la. Fadael, antre Tera ansanm avèk Erickson, kiyès tèt yo pi varye sou feyton an daprè kèk analiz mwen fè, mwen menm mwen pito konnen se li menm Erickson ki varye paske li pa kwè nan verite li menm Tera te ba l yo. Ou menm bay reyaksyon pa w la, m vle w reponn ak kesyon m poze a. Daprè li menm, Erickson se Fadael tèt li va se li menm Tera tèt li varye, li pa imajine ak tèt pa l. Ban m ide pa w la, tèt li menm ansanm avèk tèt Tera kiyès ki pi varye? M ale, n ap tande m ankò sou yon lòt videyo, abòne pou w ka ret konekte ak chanèl la. Tchaw, babay tout moun!